Bonsoir tout moun, bonsoir tout fanatik sinema, bonsoir tout fanatik Boss Fordo. E jodi a, avèk yon gran plezi, m vin pale nou un peu de eksperyans prank bòkò Mamina a te fè m tounen an. Ay! M fè ti video sa, se pa prank m pote ni se pa vlog, se pa bagay, m vin pale nou un peu de eksperyans sa, kòman sa te ye, ok? E de prank la. Mezanmi, avan m kòmanse pale, m vle di nou mèsi paske nou menm nou toujou gade video. E n ap avanse avèk chanèl la, n ap ede m avanse, ok? E mwen di nou mèsi pou sa, mèsi paske nou toujou pataje, ou toujou fè yon kòmantè. Lè w fè sa, ou fè m santi ke ou la, ok? E fò m ta engra anpil pou m pa ta di w mèsi paske m twouve sa s on bon posiblite ke l ye, sa s on lanmou ke l ye, ok? E pou kesyon eksperyans prank Mamina a, e n ap di w ke avan tou, si ke ou poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou silvouplè. Epi envite lòt zanmi w vin enjoy, vin retire strès, ok? E pou eksperyans ke mwen te fè, mezanmi men kòman sa ye. Alò, Mamina se bon zanmi m, moun lwayal, bon bagay. Moun lè l di l renmen w, li renmen w ak tout kè l. Lè w wè l alèz avè w, li alèz avè w avèk tout kè l. E bon, depi m rankontre moun konsa, m pa janm regrèt yon jou eksperyans mwen ansanm avè l. Ok, se yon moun ki gen prensip, ki respekte moun, ki bay moun enpòtans, ki vle ede moun avanse. Ni li menm, ni Dorothy. Moun sa yo se moun ki vle ede moun avanse jan w wè yo ye la. E lòt moun yo, m ap pale espesyalman avèk moun sa yo, ok? Eksperyans mwen pou prank sa, mezanmi. Alò, Mamina rele m, Mamina di m konsa, Mamina pale ansanm avè m, Mamina di m Fòdo. Mamina di, bon, Fòdo, kote w ye la, bagay sa. M di a, m t ap fè yon travay, m di a, m gon travay m t ap fè la, bagay sa yo. M di, sa k pase w, bèl bebe? E li di m, alò, li di konsa, yon prank, prank, Dorothy m bezwen prank la, bagay sa yo, Dorothy m bezwen prank la. M gon ide la, ban m di m sa w panse, di m sa w panse, bagay sa yo. Kounye a l ban m ide a, bagay sa yo. Li di konsa, se konsa m te vle frape l, m te vle fè revanj lan sou li. M di, a, se vre? M di konsa, avèk kondisyon, m di, Mamina, èske Dorothy ap ka sipòte prank sa, Mamina? Li di, oh, Fòdo, bon moun nan prank mwen, se prank pou yo pa prank mwen menm, depi moun nan prank mwen. Nenpòt jan m ap prank ou, kèlkeswa jan sa ye, m pa bezwen konn sa k pral rive. Kounye a m di, an? Ebyen, m pa gen pwoblèm Mamina, bagay sa yo. M di, ebyen, degaje w, degaje w, ebyen, n ap fè aranjman epi fon jan, konprann, pou nou gwo sou li. Epi, Mamina menm, Mamina di Fòdo, men ok. Men tèl bagay, men tèl bagay. Ok? Apre sa, Mamina menm, li bay kòb pou achte tout bagay yo nèt. Tout bagay bòkò yo nèt, wi. Mamina, wi, mezanmi. Ay, Mamina bay kòb pou achte tchatcha, pou achte sesi, pou achte sela. Di Fòdo, men kòman nou pral fè l? M di Mamina, prank sa pa piti non Mamina. M di, Mamina, si w bloke kè tifi a. M di, Mamina, bagay sa w ap fè la, Mamina, ou ka met dlo nan zye tifi a, bagay sa. Mamina, m di, Fòdo, m tou fè yon bagay. Ou konnen Mamina se youn nan moun ki se manman prank. Se moun k ap fè prank lontan, ki konn, ki gen tout eksperyans yo. Ok, kounye a m di, enben ok, pa gen pwoblèm. Epi m chèche bagay, lòt de bagay m te gen, pil chèn yo wè a. M pa yon nèg ki renmen met bijou anpil. M ka met yon ti chèn, m pa met zanno. M pa yon nèg ki tankou ki renmen met goumèt. M ka met yon mont nan men m. Men m pa yon nèg ki tèlman atache a bijou. Kounye a, piske mwen menm, m gen tonton m ki se bòkò, m gen matant mwen ki se manbo, bon, nan eksperyans nan lavi a, mwen m se nèg ki legle, ki leve legliz, mwen se kretyen tou, e kounye a m di konsa, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Epi m chèche chèn yo. Ok, m konn wè jan tonton m abiye, m chèche chèn yo. Bagay sa yo, goumèt, pil goumèt ou te wè nan men m yo. Se pou yon frè m yo ye ki renmen bijou anpil. Epi, m chèche yo, m mete m nan stil bòkò a, èske w konprann? Men pou mwen menm, m di Mamina, Mamina, jan Dorothy abitye avèk prank, m di, Dorothy ka kenbe nou, m di, Dorothy konnen m byen, m di, m ap bouche je m. Bagay sa, m di, Mamina, nou pa prefere se yon lòt prank nou fè. M di, nou pa fè prank sa. Mamina di, Fodo! M di w se konsa n ap pran l. Mamina di konsa, Fodo, depi Dorothy gentan ezite, depi kè l gentan sote, l ap pèdi kontwòl, lè sa l p ap menm prete atansyon avèk si se ou menm. Chet, nan m di, kèt! A, sa Mamina di a la, mezanmi. E, se vre wi, m di konsa, depi moun nan gentan pantan, kè l sote, li pa menm prete atansyon a si se yon moun ki l rekonèt, bagay sa yo. E jan m bagay la, m pa tèlman vizib. Oh! M bouche figi m, bagay sa yo, m byen bagay pou l pa wè, m met tèt mwen atè, bagay sa yo. Pou l pa wè, apre sa, li vin plis fokis sou Mamina. Kounya, men franchman, m pa t espere Dorothy t ap pran nan prank sa. Ay, adje, m pa t espere sa. M te gentan di Mamina, ah, malgre nou pral fè sa, m pa kwè l ap pran. Paske, non sèlman mwen menm li konnen m, m panse li t ap gentan wè se mwen. Men Mamina te di m yon grenn pawòl ki vrèman enpòtan. Mamina di konsa, ah, Fodo, depi kè l gentan sote, bagay sa yo, kouman sa m di w la, l ap pran. Bon, apre sa, e, vrèman, n a gade nan eksperyans bòkò a, mezanmi. Bòkò a pa konn yon chante menm, non. M pa konn yon chante lwa, non, mezanmi. M pa konn ki lwa pou m rele, ki lwa k mechan, ki lwa k pa mechan. Ah, yo! Bon, sa se te yon bèl eksperyans pou mwen menm. M pa konn ki lwa ki mechan, m pa konn ki lwa k pa mechan, ki lwa k bon lwa, ki lwa k pa bon lwa. Bagay sa yo m pa konnen yo. Se al gade prank la, mezanmi. Bon, si w potko gade prank sa, ale sou chanèl Mamina Beauty a, w ap wè l. Ok? M pa t okouran de okenn chante. Ok? M pa t okouran, menm yon bon chante m pa ka konnen bagay sa yo. Se lè m gade m se brrr. Ay, mezanmi, bon. E, anpil moun ki ta rele m bòkò a, Dorothy fè yon ti videyo, l al di kòman l te ye, bagay sa yo. E, moun k ap di m ap mande padon, m pa mande padon non mezanmi, m pa mande padon. Sèlman m konnen m ap pridan ansanm avèk Dorothy. Èske w konprann? M ap pridan ansanm avèk moun konsa. Paske gen de moun w ap fwote, men mesye dam sa yo, lè w ap fwote ansanm avè yo, ou dwe pridan anpil. Èske w konprann sa m di w la? Paske a nenpòt kèl moman, se gade w ka rete, ka gade wè zen fèt yo pran kou. Ou pa janm konnen, ou konprann? M ap sèlman pridan, men Dorothy ap toujou baz mwen. Ou konprann? Alò, se konsa, mezanmi, bon. Se te yon bèl eksperyans, mezanmi, malgre. E, nenpòt jan sa te ye, mezanmi. E, bon. Mamina fè m tounen bòkò, mezanmi. Gen tchatcha nan men m, bagay sa yo. Ebyen, konsa k pi rèd la, Dorothy ban m yon bwa, mezanmi. La. Jiska prezan la, li poko fin dezanfle non. Jiska prezan sa la poko fin dezanfle. Depi m ba l, li fè m mal. La ti bwa m pa pran la non. M di Mamina, si je m te pete la, tout sa yo t ap rive. Konprann? Mamina di gras Bondye si w pa pete. Mwen e gason m tou, ou konn jan ou pridan de yon aksyon ki te ka parèt. Ou oblije egzèse lapridans. Èske w konprann sa m di w la la? Se konsa, men mezanmi, moun sa yo se moun lwa yo ye, Mamina, Dorothy, ok. E se konsa. Bon mezanmi, aprè prank lan, lè Dorothy endispoze, se lè sa kè m vin sote, bagay sa yo. Yo, sa te fè m mal. Bon, malgre sa, ou konnen. E gras Bondye. M te gentan di Mamina sa, m di Mamina m pa t vle anyen rive l bagay sa yo. Men kanmenm, wè depi aprè prank sa la, m bay Mamina respè plis toujou nan prank. Mezanmi, respekte Mamina nan prank. Ok. Ah mezanmi lè n gade m wè m ap chante m pa okouran de oken chante hein. Men mwen, m kenbe la, m kenbe la. Èske w konprann? Men andedan m, mezanmi, m pa konn okenn chante non. Nan kè m ap di, eh, piga lwa pran m tout bon non. Men m konnen lwa pa t ap ka pran m. M ap pale bagay se sit, se sit, bagay. Mezanmi, nou pa nan plas pou nou pa janm konprann sansasyon an. Men mezanmi, se yon bèl eksperyans ke sa te ye. Bèl eksperyans, bèl eksperyans. E sa k vin fè m plezi plis, se paske jan Dorothy pa t pote l byen, e nenpòt jan Dorothy te ye, li toujou rekonesan de zanmi an. Konprann? Prank sa tou gen anpil bèl leson ladan l, ok? Anpil bèl leson ladan l, tou sa, gen anpil bagay ke ou ka aprann, ok? E se konsa. Men m panse ke e toujou rete branche mezanmi. Ok. Toujou rete branche. E n ap toujou rete fokis. Ok. N ap toujou rete fokis. Ok. Jan nou wè m di nou an, toujou rete fokis mezanmi. E eksperyans bòkò sa pa t fasil menm non. Mezanmi, malgre Mamina te ban m yon ti chante pou m chante, Mamina ban m ti chante a pou m chante, m pa menm okouran de chante a. M bliye chante a. Se lè sa m nan se je batito, je blamandan, je o, yo ban mwen. M pa konn okenn chante lwa. Se chante levanjil, m te ka konnen, m te ka konn yon kantik, m te ka konn nan chan desperans la, m te ka konnen l. Men vrèman m pa konn okenn chante. Piga nou panse se bòkò m ye tout bon non. M pa bòkò. Jodi a m wè gon moun k ap gade prank la ki fè yon screenshot ki rele m di Bòs Sodo, m bezwen w fè yon klere pou mwen. Anpil moun, anpil, anpil fanatik ke m genyen e ap fè screenshot voye pou mwen, di Bòs Sodo fò w fè yon travay pou mwen, Bòs Sodo fò w fè. Genyen k ap mande m fè email yo tonbe tou, tou sa yo. Ou konprann? Ay, se yon bagay ki terib mezanmi. Antouka. Antouka mezanmi se vrèman bèl e men m panse ke e nou menm toujou rete branche, toujou rete branche. Mwen renmen nou anpil, Mamina renmen nou anpil, Dorothy renmen nou anpil. E bon, ako apre prank lan, Dorothy pa t fin anfòm men nou te mennen l lopital, bay sa nan emergency a. E lè l sot nan emergency a, nou te tou, bon, li pa t menm pale avèk Mamina non. Mamina te di, mezanmi moun pa al prank Mamina. M ap bay tout moun konsèy sa yo. Si w ta anvi prank Mamina, prank tout moun, pa prank Mamina. Paske lè Mamina prank ou, sa p ap piti. Lè Mamina prank ou, se pa yon bagay k ap piti. Antouka mezanmi, mwen renmen nou anpil mezanmi, mwen renmen nou anpil e toujou rete soude, rete branche avèk chanèl la. Ok? Pou ke nou ka pote pi bèl ti bagay. Mezanmi gen anpil bèl bagay m gen k ap vini, k ap vini sou chanèl la. E toujou fè yon kòmantè, ok? Epi lè n frape yon moun ekri Team Fordo, bon bagay. Konprann sa m di w la paske n ap veye anwo, n ap veye anba. Y ap veye nou, n ap veye yo. Se konsa bagay la ye. Konprann sa m di nou an? E gen anpil gwo towo, m p ap site non yo non. M ap veye la pou m wè kòman m ka prank yo tou. Ok? Men m panse ke nenpòt lè m ta jwenn yon okazyon, se baton li ye. Konsa bagay la ye. Depi w jwenn yon okazyon, baton. Konprann? E m pa kwè eksperyans bòkò sa la ankò m pral fè l ankò. Paske m santi m pa vle moun pran kriz sou mwen, m pa vle, ou konprann, se pa tout moun ki abitye avèk sa yo. Konprann, se pa tout moun ki abitye avèk sa yo. Men, m vrèman felisite Dorothy pou sajès li, pou lanmou l. Li menm avèk Mamina, se de moun ki vrèman alèz. Ok. E sa se, sa fè du bien. Ok. Antouka, mezanmi, se ti videyo sa m te fè pou nou. E m pral ale, m pral ale, m pa t ap fè videyo a long tou. M panse ke de jou an jou, n ap pote pi bèl bagay pou nou. Ret branche, m gen anpil bèl bagay ke m ekri fò m pote sou chanèl la. Men m ap mande w ke w envite lòt moun pase sou chanèl la, envite lòt moun ede n grandi chanèl la. Ok? E envite lòt moun pou ede n grandi chanèl la, pou n avanse. Ok? Pou n ka toujou pote pi bèl bagay pou nou chak jou. Ok mezanmi, mèsi la team, mèsi chak moun, mèsi tout moun ki renmen sinema, mèsi tout moun ki fè pati de sinema. Bòs Odo renmen nou anpil. Rete branche. rete fokis. N ap tounen ankò pou yon nouvèl videyo. Kenbe la. Moun k ap rele m, gade, byen ankò tou. Jodi a gen de moun ki wè m, yo di bòkò a. Mezanmi, m pa bòkò souple mezanmi. Lè nou wè m nan lari, pa rele m bòkò a. Ok? De moun mezanmi ki wè m ki di bòkò a. Ah, antouka mezanmi, m pa bòkò. Ok? M pa bòkò, m p ap janm bòkò, m ka jwe yon wòl. Ou konprann? Wòl m jwe a, sa pa vle di ke se sa m ye. Ok? Se ak m ap ak, ou konprann sa m di w la? Men m te di Mamina m pa t vle fè sa non. Ou konprann? Yo ti twò baz mwen pou m t al fè yon bagay konsa, men Mamina san pitye nan prank yo. Mezanmi, Mamina san pitye nan prank yo, mezanmi. Antouka, mwen renmen nou anpil. Rete branche, rete soude. Bon bagay. A la prochèn, ok? N ap rewè ankò pou yon lòt bèl ti videyo. Respè la team.